Monchè, m pran lari depi maten. Tann, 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 ban m yon minit. Yo, kote w t ale jodi a? Kòman kote m sot la? E ka mwen kote m sot la? Misye nan bagay lakay mwen. Ki bagay lakay ou sa? Gad yon nèg sou moun mesye. Pa konn misye menn. E pa nan bagay mwen sot la. Se bagay pa m sa ye. Nan bagay m soti. Kòmsi pou m gran vye sa sot lakay mwen depi fè m anndan lakou lakay mwen mèt la. Mwen mennen bouda m a pitit ou. Atansyon! Gade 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 tèt nèg la, tèt chòv. Eta misye mesye. Oh! Mwen la. M pa konprann. E pa gentan fini. Apa m pa di m yon mesye sot la, k soti la byen chèlbè kòmsi yon nèg ki sot, ki swe, k ap bay dlo. La ou di? Wi, nan marye a. Pa gen moun ki sot la non. Pa gen moun sot la? Non. Pa marye m. Oh, poukisa w ap fè sa? M pa konprann ou. M pa konprann ou. Sa w gen la? M pa fè w anyen non cheri. Hein? Kiyès? M la pou kont mwen. Bon, menm matla sa m di w pou bay vwazen an, pa janm bay vwazen an matla. Bon, vwazen an pa t la, li di m demen si Dye vle m ap pote l ba li. Ebyen men, lage lakay li an. Sa m fè matla. Non, m pa ka lage l konsa. Ah cheri, vwazen an pa la cheri, demen m ap pote l.